ke ou di ou plis vajinal oubyen klitoridyèn? Sa vle di ou plis kòmsi kwè nan penetrasyon oubyen klitoris ou? Si e tan twòp ban mwen, m pa vle w ap plede fouye lang ou nan vajin nan. Se just rete nan tèt la, oubyen, you know, fouye ti dwèt la anndan bòbòt la, epi yon lèt dwèt nan tou bounda. But. Oh, sorry. Men, dwèt lan pa dwe ale dwat konsa. Li dwe de dwèt konsa, tankou Spider-Man. Epi, yes, li dwe on ti jan moute, on ti jan pou pa anndan pou l ka jwenn pwen G a. Yes. Ok. Yes. Ok. E kote m panse l ap pi sexy tou, se jan de dwèt lan ye an, fòk li ale dwat epi l on ti jan moute konsa, pa anlè, de fason aske pou sa ka jwenn pwen G a. Oh, ou bay leson la, wi. Ou konn kot pwen G ye, pa vre? Wi. Ok. Yeah, m konn santi lè w pral anndan. Yeah, e se sa ki eksite. Yon ti boul. On ti boul, egzakteman. Ban mwen, an nou moutre mesye yo lè y ap, an nou moutre mesye yo bèl. Ansanm, together, nou pral fè sa. Moutre mesye yo lè pou yo souse, men kisa pou yo souse a, ok? Paske gen nèg ki pa konn kisa pou yo souse a. Donk sa pou yo souse a, m ap salye Mike Hammer Baptiste anba live lan from Chile. Misye. Glans clitoris. Ok, se sa. Wi. Sa se kote san sòti a. Vajen an. Ann di tou bouboun nan. Yes, sir. Sa se kote ou pise a. Yeah. Ok. Sa e kote ou pise a. Sa yo menm se grand lèv yo, petit lèv yo, sa nou rele fèy langèt oubyen fèy krèk, nenpòt jan ou ka rele l lan an kreyòl. Se kreyòl la ki rèk, se pa betiz. Se kreyòl la ki rèk. Ok. Donk sa se vajen an, kote ke penetrasyon an fèt la. Sa se kote nan menm vajen an, se la san sòti tou. Lè w gen règ ou, se la l sòti, right? Yeah. Ok. La li menm, se la ou pise. Wi. Pise a se la l sòti. Pise a pa sòti nan tou bouboun ou. Non. Pise a sòti la, irèt lan. Epi la li menm se klitoris lan. Donk lè mesye ap souse, nou ka toujou pase lang nou la, nou ka toujou fouye lang nou la, men se sa pou nou fokis. Men fokis. Fokis. Lòt yo bay ti feeling, ti tease, w ap tease moun nan. Fè ti pase lang lan, desann, moute, desann, men se la pou nou fokis. La. Men gòl la. Dwèt. E nou pa dwe mòde l, li pa dwe gen dan. Ou ka fè yon ti mòde l, men se pa kòmsi peze l non. Fè kòmsi mòde l, men se pa mòde. Sa pa gen met dan ladan l. Li pa dous. Yes, li pa gen met dan ladan l. Ok ti mesye. M espere ke n ap konprann. Epi, si toutfwa moun nan ta vle fè l ansanm avèk dwèt li san l pa bezwen kòmsi, tankou l ka fè l avèk yon dwèt epi pous lan ka ap jwe klit la the same time. Ok. E si nèg la fò, kòmsi tankou pou ou menm ki fè sèks anal, on dwèt ka kòmsi nan anis ou epi kòmsi nèg la ka fè l avèk, si l son on, li konn jwe ansanm avèk dwèt li, si dwèt li pa rèd. Wi. On bòs mason. Si dwèt li pa rèd, li ka just kenbe l konsa, de sa ale nan bòbòt la, sa ale nan tou bouda a. But si dwèt li pa rèd, ou ka just kòmsi fè on ti ouvri l. Fò l. Konsa, pandan sa nan tou dèyè a. Ok, fò l pa bòs mason. Wi, fò w pa konsa. You gotta be able to play with your fingers. Èske, kòmsi ou sekrete nòmal, tankou, bon, prèske menm jan ansanm avèk lè w sekrete oubyen lè w swente nan bouboun, nan vajen? Ouch, m pa konprann, m pa konprann sa menm. Gad sa, voye, ok, ann di, ok, swente, ann di se yon pre-ejakilasyon. Kòmsi ou mouye. Èske vajen an konn, pa vajen an non, èske anis ou konn mouye tou? Non, li pa dwe mouye. Non, ou pa bezwen mouye cheri. Lè w pa bezwen mouye, paske ou pa ka mouye. Then you get you some lubricant. Non? Lube. Lube. Lwil la, lwil pou mete nan tou dèyè w la. Wè, wè, an fransè on dit lubrifiant. Wi. Ou gen li, ou pase li. Gason an ka pase l oubyen ou menm ou pase l, oubyen nou tou lè de? Non, ou mete ti kal nan po bouda w byen masaj, nan tou bouda w byen masaj li. Apre sa, ou menm menm ou plen grenn ou avè l, tout grenn ou nèt. Ok. Pou premye fwa ou t ap eseye l, kòman sa te ye? It's hard? Li te. Premye fwa m te fè l, se te avèk yon moun ki te gen yon ti zozo, so li pa t fè m mal. Ok. Li te just tankou yon ti finger ki prale nan. konprann, just konyen nan. Konyen nan tou dèyè w. Non men tande, ou fèl fè konsa nèt paske li pat ka fè anyen pou tchòbòlòt ou. Non, li pat ka fè anyen pou bòbòt mwen. Li pat ka fè anyen. Ou renmenl big, gwo, mwatye, kòman, kòman? M renmenl, m pa, m renmen wèl gwo, gwo zozo. Men mwen pa ka pran gwo zozo. So, m renmenl on ti jan mwatye. Paske lèl two gwo a, sa sèlman wap santi se yon bagay kap frape clitoris. E pa clitoris non, uterus ou. Li just ap frapew. Ok. Li pa feel good, but lè li yon bon size, li bon bagay, wap just feel good. Ok.